va wè, mwen va wè li, mwen konèt li, apre mwen te fwote Jezikri. Mwen va wè li, mwen konèt li, mwen va kouri nan men li. Nan bèl peyi anwo a, mwen genyen kèk byenneme, yo te di mwen orevwa. Papa jwa yo avèk mwen, lè yo wè m ap rive. Yon bèl mwen va wè, mwen va wè li. Mwen konèt li, e mwen Mwen va wè li, mwen konèt li, e mwen Mwen va wè li, mwen konèt li, lè mwen monte pou prè Jezikri. Mwen va wè li, mwen konèt li. Mwen va wè li, mwen konèt li, mwen va wè li. Mwen va wè li, mwen konèt li. Konte ladan, konte pami, konte pami, konte pami moun ki twouve. E ladan. Konte ladan. Konte ladan. Konte pami moun ki pran syèl la. Konte pami moun ka. Konte pami moun ki twouve la. Konte ladan. Konte. Konte ladan. Konte pami moun ki pran syèl la. Konte pami moun. Konte pami moun ki. Alelouya, konte ladan. Konte pami moun ki sèvi a. Konte pami moun ki. Alelouya, konte ladan. Konte pami moun. Konte pami moun ki. Konte pami moun ki. Alelouya. Konte ladan. Konte. Konte pami moun. Konte pami moun ki sove. Alelouya. Konte ladan. Konte. Konte ladan. Konte ladan. konte, konte. Konte lajan. Konte lajan. Lajan. Konte lajan. Konte. Konte pami moun ki konte pami moun ki kwè, alelouya. Konte lajan. Alelouya. Konte pami moun. Konte la. Amen. Senyè, nou di w mèsi, Senyè, pou sèvis ke ou te konfye nan nou menm maten an, Senyè. Ou te tande chan yo e tout sa k te fè nan sèvis la maten an. E mèsi dèske ou te aksepte yo. E ankò, Senyè, nan moman sa a, nou leve ofrann ki ranmase. E nou mande w, Senyè, ke ou va beni chak men ki te gen chans pou depoze nan plato sa a. E sila yo, Senyè, ki pa gen chans pou bay, e nou mande w, Senyè, ke ou va fè de pwovizyon espesyal pou yo, e afen ke lè yo va retounen ankò, e yo va jwenn, Senyè, pou yo kapab kontribye e pou travay sa a, li kapab mache. E nan moman sa, Senyè, me e sèvitè w nou leve lan men w nan moman sa, se li menm ki va pale pou ou. E nou mande w ke Sentespri va pran kontwòl li, e ke tout sa ke l va di, yo va soti dirèkteman de ou. Ou va retire lachè e lesan, men ou va ranpli li avèk pouvwa w maten an. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Avèk nou, pastè, e se li menm ki va gen chans pou l pale pou nou maten an, e pou la glwa de Dye. Amèn. Alelouya. You can just I got you. Bondye beni nou, legliz. Bondye beni. First of all, I want to know who that person is. E premyèman, nou ta renmen fè yon ti pale de sèvitè a. Raise his mic, please. Who is it? Deacon, is a Deacon Luckner. Luckner. Lakeland. Yeah. Welcome, welcome. Okay. Li vle di byenvni maten an. We're so glad that you are here. E nou sitèlman kontan dèske w la maten an. You know, I feel your energy. E mwen santi ke ou degaje yon enèji for the Lord. Pou Letènèl. Amen. Amen. You just came from Haiti? Yes. You just came. I can understand that. Okay. Welcome. I'm glad that the Lord brought you safe. E maten an ke Bondye voye pou kapab sove mon nanm. These days to travel is difficult. E nan moman sa, se yon moman ki trè difisil pou vwayaje. And now it's a little dangerous. E nan moman sa, li tèlman danjere. And I'm glad the Lord brought you here. E mwen kontan dèske ou vini la. So welcome. E nou di w byenvni. Welcome, welcome. E byenvni, byenvni. And how many of you excited for serving God? E konbyen moun ki kontan maten an? Are you excited for serving God? Konbyen moun ki kontan dèske yo la pou y ap sèvi Bondye? Can we give the Lord a clap? Ann nou aplodi. Come on, let's give the Lord a clap. Aplodi Letènèl. He deserves it. Aplodi. He deserves it. E li merite li. He deserves all the glory, all the power. Li merite glwa yo. He deserves our praises. Li merite lwanj yo. He deserves our life. Li merite la, dèske nou bay lavi nou. He deserves for us to serve him. E li merite dèske nou bay vi nou pou nou kapab sèvi li. Because God is good. Paske Bondye li fidèl. God is great. E Bondye li bon. He's the best thing there is. Li se yon meyè bagay nan lavi ou. And there's no salvation but in Christ alone. E pa gen okenn sali ki soti lòt kote de Jezi Kris. Today we're going to do something a little bit different. E jodi a ke nou pral fè yon bagay ki trè diferan. You know, when I was little, E lè m te piti, you know, my mother e manman m was very strict. Li te reyèlman strik. You know, since I was little, E lè m te piti, she taught me how to wash clothes. E li te kòmanse ap montre m kòman pou m lave rad mwen. She put me to wash clothes. E li pote pou m lave rad mwen. You know, I thought Mwen te panse that she was abusive. E li t ap abize mwen. You know, because she taught me how to wash clothes. E paske li t ap montre kòman pou m lave rad mwen. And she taught me how to cook. Li montre kòman pou m fè manje. And I hate it. E mwen te pa t renmen sa. When she used to tell me, E lè l te kòmanse ap di mwen, "One day I'm not gonna be here. E yon jou ke m p ap la. And you need to learn these things. E ou sipoze konprann sa. So you don't be a burden to your wife." E pou pa tèlman e sèlman konte sou madanm lan. Say, "What wife?" E ki madanm w ap pale la? I'm 6 years old. Mwen gen 6 an. So, but one day you're gonna get married. Men yon jou ke ou gen pou marye. So you need to learn how to cook. Ou sipoze aprann kòman pou fè manje. And you need to learn how to wash clothes. Ou sipoze konnen kòman pou lave rad ou. Because one day you're gonna get married. E yon jou ou gen pou marye. And there's a lot of things that my mother taught me. E te gen anpil bagay manman m te toujou ap di m. They bother me. Li nan lavi mwen. Because I thought that I knew better. Mwen m te panse se yon bagay konsa. That happened to us children. E sa toujou pase de timoun nou yo. We think that we know better E nou toujou panse nou konnen pi bon bagay yo. than our parents. E nan de paran nou. You know, and we were young, we were rebellious. Epi lè ke ou te jèn, ou te reyèlman rebèl. You know, oh, you're gonna start talking about that. Ah, li toujou ap pale de bagay sa yo. Oh, you're gonna start telling me all those things. Men sa l ap toujou ap di m yo. And we think that we know better. E moun nou tout te toujou panse nou konnen pi bon. These scriptures are not gonna show some of the scriptures. E ekriti sa yo ke ou wè nan screen nan. I'm not gonna take too much time. Nou p ap pran anpil tan. But I want you to watch this video. E nou ta renmen ou gade ti videyo sa. Unmute the music and raise the volume. Raise the volume. Everything you do makes our lives more beautiful. Happy Mother's Day. Amen. Amen. Let's give the Lord a clap. You can Ann nou ba twa aplodisman pou Letènèl, Senyè a. You can stop it. Hallelujah. Glory to God. Oh, nou bay Bondye glwa. Jesus. Glory to God. Glwa se pou Bondye. This video talks about the mothers. E videyo sa, li pale de manman. Honoring mothers. E sèlman manman. You know, Exodus 20:12 says, Nan Exodus nan Egzòd 20, vèsè 12, talks about honoring your father and your mother. Li di ke kòman pou onore manman w avèk papa w. The Lord says, if you honor your father and your mother, E lapawòl di, si ou onore manman w avèk papa, you'll be able to have longer life. E se konsa w ap gen yon long lavi. You know, and blessed life. E w ap gen yon vi ki beni. In the land that the Lord has given to you. E se sa ke Letènèl li ap ba ou. You know, when we were young, E lè nou te jèn, we have to obey our parents. E nou te dwe obeyi paran nou. Can you lower the music, please? We have to obey our parents. Nou dwe obeyi paran nou. But now that we are adult, Now nou adilt, we don't have to obey our parents, li pa obligasyon pou nou obeyi paran nou. But we need to honor them. E men nou sipoze onore yo. We need to honor our father and our mother. E nou sipoze onore manman avèk papa. And today we want to honor you, our mothers. E jodi a nou vle onore kòm yon manman. Mother, that you're here in the church, can you cut the music off? Mother, that you're here in the church. E sa, manman, èske w ap tande sa legliz la? I know that in Haiti, Mother's Day was last week. E mwen aprann ke nan fèt manman se pou Ayiti se dènye dimanch. Ok, 26 me? Yeah. At the end of this month? Yeah. Nan fen mwa. Okay, okay. But today, but here we celebrate Mother's Day today. E jodi a se fèt manman e pa pou pa bò isit. And we want to celebrate you. E nou vle selebre ansanm avèk. The Bible says, honor your father and your mother. E se sa lapawòl di pou nou obeyi manman nou avèk papa nou. Honor our mothers. E onore manman yo. It's important. E se yon bagay ki trè enpòtan. And I want to tell you, mothers, E men sa ke ou pral di manman. that you're important in this house. E si tèlman ou enpòtan nan mezon sa. That you're important in your homes. Ou trè enpòtan nan mezon an. And that you're important to this generation. Ou trè enpòtan nan nouvèl jenerasyon sa. Many, many young women will come to this service. E gen anpil jèn manman yo ki ap vini nan sèvis yo. They didn't grow up with a mother. Men yo pa t janm grandi avèk yon manman. And they're looking for a mother. Men yo ap chèche yon manman. They're looking for a spiritual mother. E y ap chache yon manman ki espirityèl. You know, when they see you, Men lè yo wè w, they're going to want to attach to you. Yo vle atache ansanm avèk ou. Because they have an empty, a void in their heart. Paske yo gen yon, nan kè yo gen yon bagay ki trè vid. And you're the only person Se ou menm sèlman that can reach up to them. E ki kapab e jwenn yo. Yeah. And you might say, Ou ka di, but I never had children. M pa gen timoun. But the Lord has put in a woman E Bondye pote yon manman, yon fanm, the desire to mother, yon dezi pou kapab yon manman. The desire to nurture. E yon dezi ki nati. So when they see somebody, E lè ke yo wè yon moun, when they see a child, e lè yo wè yon timoun, when they see a young woman, e lè yo wè yon jèn fi, they don't see it like we see it. E yo pa wè jan ke nou wè l. We will be like, get it together, man. Men m ta renmen nou ansanm konsa. Get your life together. E mete lavi w ansanm. Stop sinning and serve the Lord. E pa peche, kontinye sèvi Bondye. But the mother is different. Men manman yo diferan. The mother wants to come. E manman yo vle vini. They wants to hug you. Epi yo vle anbrase w. They wants to tell you. E yo vle di w. Tell me what's going on in your life. E di m sa k ap pase nan lavi w. Don't worry. E ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Let's pray about this. Ann nou priye de sa. You know, let's do this thing together. Ann nou fè sa ansanm. I'm gonna help you. E se konsa m ap ede w. That's why mothers are you important. E se rezon sa ki fè manman yo trè enpòtan. You know, in this church, Nan legliz sa. In Cornerstone Church International, nan legliz Cornerstone sa. You are important. E ou enpòtan anpil. You mean a lot to this church. Ou vle di anpil bagay pou legliz sa. And that's why we want to honor you. E se nan rezon sa ke nou ta vle pou nou onore w. And we want to recognize you. E nou vle rekonèt sa. And we want to bless you E nou vle beni w today. Jodi a. And I want to remind you E mwen vle remind you, fè w sonje sa. That Paul was talking to Timothy. E se konsa apot Pòl t ap pale avèk Timote. Paul tells Timothy in 2 Timothy. E nan 2 Timote, se konsa Pòl t ap pale avèk Timote. He was calling him my son. E li te rele pitit mwen. He called him my son in the faith. E Pòl te rele pitit mwen pa lafwa. Paul sees Timothy as his spiritual son. E li te wè Timote kòm yon pitit ki trè espirityèl. But Paul reminds Timothy, E Pòl t ap fè Timote sonje sa. You know, to remember E pou sonje the true faith. E sa ki true faith, lafwa, e lavi a. That is in his, the true faith that is not fake. E vrèman lafwa, se pa, e chache yon lafwa ki fake, ki pa bon. bon. How many of you there's a fake faith? E konbyen moun ki gen yon lafwa ki nil? You can pretend. Ou kapab prevwa sa. But that a person that is serving the Lord, Men gen anpil moun k ap sèvi Bondye. that is surrendered to God, E yo bay tout yo a Bondye. that's walking by the Spirit of the Lord, Men y ap mache selon Lespri be able to discern a fake faith. E yo dezire pou yo gen sa ki yon lafwa ki fèb. But Paul is telling Timothy, Men se konsa Pòl t ap di Timote, your faith is not fake. E lafwa w li pa fèb. It's a true faith. Ou gen yon fwa ki reyèl. And he reminds him Li fè Timote sonje that it's on his grandmother. E granmanman li. And that faith is in his mother. What is it? And the same faith is on his mother. Yeah, de menm lafwa te nan manman osi. And because they come from your grandmother and your mother, E se konsa ke yo t ap panse de manman sa, a yon lòt manman. It's in you. E se li menm ke ou menm. Se ou menm li ye. Mothers have a faith E yon manman li gen sa ke yo rele lafwa. for his children. E pou li gen lafwa pou timoun li an. A lot of mothers E anpil manman has prayed for his children. Y ap priye pou timoun yo. And the children out there in the world E lè timoun yo nan deyò a, doing drugs, y ap fè sa ki rele dwòg, doing the things that they're doing in the world. E y ap fè sa ke mond lan mande pou yo fè. In probably a religious entity Men nan relijyon sentete a, says, "Oh, forget him. Li di, ah, nou mèt bliye yo. He's going to hell. E nou mèt bliye yo. Oh, forget him. E nou mèt bliye yo. He will never change." E li p ap janm al legliz. But the mother is saying, Ou konnen, e manman an, "No, he's a man of God. Li di se yon òm de Dye. No, she's a woman of God. Li di se yon fanm de Dye. She's gonna serve the Lord. E l ap sèvi Bondye. He's gonna serve the Lord." E l ap sèvi Bondye. And the mother pray. E se konsa manman And pray. Ap priye, l ap priye, l ap priye, and night. L ap priye. When she's driving, E lè manman l ap kondi, she pray for his children. Epi l ap kondi, l ap priye pou timoun yo. The mother will pray for her husband. E menm manman l ap priye pou mari l. That is not serving the Lord. E pou l kapab sèvi Bondye. When the other people will probably tell him, divorce him. E lè lòt moun ap di pou yo divòse avèk li. She will continue praying. Non, li kontinye ap, manman kontinye ap priye. And pray until something happens. E l ap priye jiskaske yon bagay ki pase. I seen mothers. Li wè anpil manman. I know mothers. Li konnen anpil manman. They have prayed for his children. E l ap priye pou timoun yo. For over 20 years. E pou de 20 an. And those children E timoun sa yo. were out there in the world. E pandan ke yo al deyò a. Selling drugs. E y ap vann dwòg. Gang banging. Epi y ale nan gang. Shooting other people. Epi y ap tire lòt moun. Going to jail. Epi y al nan prizon. But the mother didn't stop praying. Epi manman pa janm sispann priye. The mother didn't stop praying. Manman pa janm sispann priye. The mother didn't stop praying. Manman pa janm sispann priye. She kept believing. E li kontinye ap priye. She keep trusting God. Li keep fè Bondye konfyans. She keep confessing that his son is going to be a man of God. E li ap fè konfesyon pou pitit li a. That his daughter is going to be a woman of God. Epi l ap fè konfesyon paske pitit fi li a. Even knowing the physical, they don't see it. E menm si ke de zye nan fizik la, li pa wè l, men zye a li wè l. But they believe in God and trust in God. Men lè ke ou kwè nan Bondye, ke ou fè Bondye konfyans. That's the power of the mother. E se pouvwa manman bay la. You mother have that power. E manman gen yon pouvwa konsa. Because you have a strong faith. E paske li gen yon fwa ki fò. This child came through you. E lè timoun nan vin sou ou. It's part of you. Li vin fè pati de ou menm. And because it's part of you, E paske li fè pati de ou menm. No matter what happened, E kèlkeswa sa k pase. You keep confessing the word of God. E ke w ap konfese la parole de Dieu. Today's generation, E jenerasyon sa. They're not like our generation. Yo pa menm jan avèk jenerasyon pase a. Today's generation E jenerasyon sa. is a fatherless generation. E se yon jenerasyon ki It's a motherless generation. E se yon jenerasyon de manman, e pa menm bagay. A father don't raise his kids. E kòman papa yo ap leve timoun yo. A mother don't raise his kids. E manman ap leve timoun yo. They have to work too much. E yo ap travay. Anpil. They had to provide for their home. E y ap fè pwovizyon pou lakay la. It's not like it was in our country E se pa menm jan ke lè nou andeyò. where the husband can go to work E gason an, e l al travay. and he makes enough money Epi kounye a li fè ase lajan. to take care of the family. Epi pou l pran swen fanmi lan. And the mother can stay home. E manman rete lakay. And she can control the spiritual environment E pou l kapab kontwole espirityèlman anviwònman an. that is in the home. Men se mezon an. But nowadays they have to work Men kounye a manman yo sipoze al travay. to provide for the family. E pou fè pwovizyon pou timoun yo, pou fanmi lan. And the way they want to entertain their children, Men kòman nou kapab antreteni de sa yo, the only way they can know e se fason sa nou, sèl fason nou kapab konnen sa, is giving them a tablet, e se lè ke yo bay tablèt la, is giving them a phone. Epi yo bay telefòn. And instead of you raising your children, E nan, olye ou leve timoun yo, the phone is raising your children. E se telefòn nan k ap leve timoun yo. The tablet is raising your children. Se tablèt la k ap leve timoun yo. And the children are in social media. Kounye a timoun yo se sèlman nan social media yo ke yo rete. And Facebook. Nan Facebook. And Instagram. Nan Instagram. And TikTok. Yo rete nan TikTok. And this social media is teaching your children. E se social media yo menm k ap ansenye timoun nou yo. That's why we see today E se rezon sa ki fè nou wè jodi a. that the children, the parents take away their phones. Kounye a, e lè paran yo pran telefòn nan men timoun yo. Some children kill their parents. E timoun yo ay touye paran. Because of the phone. E akoz de telefòn nan. You know, they kill their parents. E yo tiye tout manman e paran yo. You see it in social media. Ou wè sa nan social media yo. The parents corrected the children. E kòman e paran yo ap korije timoun yo. They took the phone away. Epi yo just pran telefòn nan nan men yo. And that child Epi kounye a timoun nan. got his friends. Epi kounye a li gen zanmi. They plan Epi yo kounye a yo pran. to go kill Epi yo kapab touye their parents for doing that. paran pou akoz de sa. That's why you mothers E se rezon sa manman an, that are in this house, e nan mezon an, you're important. Ou enpòtan. You're important. Yeah, ou enpòtan. You control the spiritual environment E se konsa w ap kontwole espirityèlman anviwònman of your home. Yeah, lakay ou. And we want to pray for you. E nou pral priye pou ou menm. And we want to honor you E n ap onore ou today jodi a in this house. Nan mezon sa. Amen. Amen. Let's give the Lord a clap. Ann nou aplodi sa. You know, we love our mothers. Nou renmen manman yo. If your mother is still in your country, E si manman ou toujou andeyò, call your mother. Rele manman ou. Tell her, "Mom, I love you." E di manman m renmen ou. Before service, E avan sèvis la. I called my mother. Epi mwen rele manman m. You know, and I said, "Mom, I love you. E mwen di manman m renmen ou. Happy Mother's Day. E bòn fèt manman. I will call you after the services. E m ap rele w ankò apre sèvis la. But I want to let you know that I love you. E mwen vle fè w konnen ke m renmen ou. Thank you for everything that you have done for me. E mèsi tout sa ke ou fè pou mwen. And forgive me because I used to be bad. E padone m paske m te toujou move. My mother used to chase me with a belt. E manman m te toujou ap kouri dèyè m avèk yon sentiwon. Because I used to be a bad kid. Paske m te yon move timoun. You know, always fighting. Mwen toujou ap batay. You know, always falling. Mwen toujou ap batay. You know, always. I used to be a bad kid. Thank the Lord he saved me. Toujou yon move timoun. Bondye mèsi. You know, but I love my mother. Mwen renmen manman m. You know, I left my home when I was 16. E mwen kite lakay mwen pandan m te 16 an. But I still remember the things she taught me. Mwen te toujou sonje sa l te konn ap di m. I still remember all the things that the time that she prayed for me. E mwen te toujou sonje tan li te konn ap pase pou l priye pou mwen. And I know that she did it for my good. Mwen te aprann sa ke l t ap fè l pou bon bagay pou mwen. Even though she will be in jail today for doing those things. E kèlkeswa, petèt jodi a li te ka nan prizon pou bagay sa yo. But we want to honor you today, Mom. E nou vle onore jodi a manman. Amen. Amen. So, moms, Manman, can you come here? Ou mèt pase devan. Ou mèt spiritual manman tou, ou mèt Your spiritual mother, come up spiritual here. Mother, yeah. Yeah. Your spiritual mother. And we're gonna pray, yes. This is prophetic for you too. Exactly. Se yon pwofesi pou ou menm. Yeah, of your child. Yeah. Maybe twins. Yeah. Amen, amen, amen. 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 Robert, can you bring me three of those things? Yes. It's a little something that the church bought you. E nou gen yon ti bagay ke legliz la li achte pou nou. Because in this house we love you, mothers. E paske nan mezon sa nou renmen manman yo. And you're important to us. Paske ou enpòtan pou nou. And we want to celebrate you. E nou vle selebre ansanm avèk ou. So, from ours to you, want to say Happy Mother's Day. Mwen di ou bòn fèt manman. Happy Mother's Day. Bòn fèt manman. Happy Mother's Day. Bòn fèt manman. You know, don't live. Can we pray for them? Nou ka priye pou yo. Pray for the mothers. E priye pou manman. Let's pray for them, okay? Please extend your hands to her. E voye lonje men sou yo. And let's pray for her. Ann nou priye pou yo. Father God, I thank you for the mothers of this house. E papa, nou di w mèsi pou manman nan mezon sa. I thank you for their life. E nou remèsye w pou lavi yo. I thank you for their calling. E nou remèsye w dèske w te rele yo. The calling to be a mother. E pou yo kapab vini kòm yon manman. They're the ones that control the spiritual environment of their homes. E se yo menm ki gen kontwòl anviwònman espirityèl nan mezon. They're the ones that carry the burden of the home. E se yo menm ki pote tout bagay k ap antre nan mezon sa. They're the ones, Father God, that intercede for their children. E se yo menm ki gen bay yon siksè pou timoun. Or intercede for their husbands. Pou yo kapab acheve yon bagay pou mari yo. In the name of Jesus. Nan non Jezi. We bless the mothers today, Father God. Nou beni manman sa yo jodi a. We bless, Father God, this wonderful woman of God. Nou beni bèl sèvant de Dye sa. I pray, Father God, that you will bless her. Nou priye pou kapab beni li. Look the desire of her heart. E gade dezi ke l gen nan kè li. Father, look at the burdens. E gade sa ki nan kè li. The moments where she's by herself and she cried for her children. E nan moman sa, pandan l t ap kriye pou timoun yo. Father God, I pray M priye that you will give her peace. E w ap ba l lapè. And that you will continue blessing her. Ou va kontinye beni li. And you continue using her. Ou va kontinye itilize li. In the name of Jesus. O non de Jezi. In the name of Jesus. O non de Jezi. I thank you for this wonderful mother. Mwen remèsye w pou bèl manman sa. A woman of God. Yon sèvant de Dye. A woman of purpose. Yon, I thank you, Father God, for the woman that she is. E nou remèsye w pou sa ke l ye. In the name of Jesus. Nan non de Jezi. Protect her, Lord. Ou va pwoteje li. Fill her with your glory, Father God. Ou va ranpli li avèk glwa ou. And protect her child, Father God. E pou kapab pran swen timoun nan. Father God, I pray for this woman of God. Nou priye pou sèvant sa. In Jesus' name. O non de Jezi. A spiritual mother. Yon spirityèl manman. To many. E yon anpil. A spiritual mother. Yon spiritual manman. To many. E pou li menm. That's how the Lord sees you. E se la ke Bondye pral pran And as you become a spiritual mother to many, E se konsa ou va yon spiritual manman pou tout moun. The Lord is going to grant you your E se konsa child. Bondye pral ba ou yon bebe. Father God, I pray. Papa, m priye ou. I command. Mwen kòmande ou. Father God, blessings over her life. Ou va beni l nan lavi li. And I pray M priye ou. for her womb to be open. E pri e tout sa ki nan li menm. In the name of Jesus. Nan non de Jezi. We need a miracle, Lord. Mwen rekòmande sa. We need a miracle, Lord. Nou bezwen mirak. Anna pray unto the Lord. Oh Senyè, m pa priye pou. She cried unto the Lord. L ap kriye pou ou menm. And the priest on those days E nou konnen pou bagay sa w l ap thought that she was drunk. E oh, Senyè, n ap And she asked, Lord, give me a son. Ou va ba li yon pitit gason. Lord, give me a son. E ou va ba li yon pitit gason. And I will consecrate it unto you. E se konsa li va In the name of Jesus. Ou menm, nan non I pray that you will give her a son, Father God. Ou va ba li yon pitit gason. I pray that you will give him, Father God, a wonderful child, Father God. Ou va ba li yon timoun. They will become, Father God, Se konsa ke a powerful man of God or a powerful woman of God. In the name of Jesus, Father God. The blood of Jesus over her life, Father God. We bind Nan non de every Jezi. generational curse. Nan tout jenerasyon We sa. bind, Father God, everything that is stopping, Father God, for your will to be done in her life. Alelouya. In the name of Nan non de Jesus, Jezi. Father God. Nan non de Be Jezi. open womb. Ouvri. Be open, be open, be fruitful and multiply. Ouvri, Seigneur. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We declare it. Alelouya. We believe it. Oh, Seigneur, In the name of Jesus. Nou kwè sa nan non de Jezi. And we will hear the Oh, news alelouya. 9 months from now. In the name of Nan non de Jesus. Jezi. Nan non de Jezi. Let it be done, Father God. Kite l fè sa nan lavi. As your word says. Alelouya. In Jesus' name, Father God. Papa. We thank you for the mothers. Mèsi pou manman yo. We bless the mothers. Nou beni manman yo. In Jesus' name. Nan non de Jezi. Come on, let's give the Lord a clap. Ann nou bat yon aplodisman pou Senyè. Alelouya. Last Tuesday, E madi dènye, in our prayer service, nan sèvis priyè ke nou te gen la. We have prayer service here every Tuesday. Nou gen priyè sèvis chak madi. We come to pray together. Nou vini priye ansanm. You're invited to come. Ou envite pou vini. Pray with us. Ann nou priye ansanm. When we were praying, Lè nou priye, we were asked to pray for two people in Cuba. E lè nou priye, nou mande pou priye pou de moun nan Kiba. Two ladies. De fanm. One of them had cancer. Gen youn ki fè kansè. And the other one was very weak. E gen youn ki te trè fèb. And we pray for them. Nou priye pou li. We confess the word. E nou konfese pawòl. We confess the word. Nou konfese pawòl. We pray for them. Nou priye pou li menm. It was about 8:35 p.m. Nan 8h30 nan aprèmidi. It was the last prayers. E se te dènye priyè. And then Thursday, Nan jedi, we have our men's meeting here. E nou te gen lafanm yo ki te reyini la. And the person that asked us to pray for those ladies E te gen yon moun ki te mande pou nou priye pou fanm sa. Testify E pou nou kapab testifye. that the lady that had cancer, E dam sa li gen kansè. She was on bed. E li te nan kabann ni. Her husband was outside. Epi kounye a mari la te deyò a. She said she got up from the bed. Epi kounye a li leve de kabann nan. Because she felt the Holy Spirit on her. Epi li santi ke yon Lespri Bondye. And she started screaming. E li kòmanse ap rele. I'm healed. E l ap rele la geri, li geri, li geri. Her husband came out running. Epi mari l antre vin jwenn. He got scared. Epi kounye a madanm I thought that something happened to her. Li pense te gon bagay ki pase. No, I feel healed. E li di non, pa gen anyen. Mwen santi m geri. Mwen santi m geri. And in another city in Cuba, Epi gen yon lòt vil nan Kiba. The other lady that we're praying for, E gen yon lòt dam nou t ap priye pou li. She started worshiping God. Epi li te kòmanse ap bay Bondye glwa. She felt her energy renew. Li te santi gen yon enèji ki renouvle. So something's happening to me. Li santi gen bagay ki pase. Something's happening to me. Li santi gen bagay ki pase nan lavi l. So the person that came Gen moun yo vini. and testify. Yo testifye. Says, Pastor, he asked them, what time did this happen? E li mande ki lè sa pase. Said, around 8:30, 8:35. Li panse, e sa pase pandan 8h35. Says, that was the time that we were praying for you. E se nan moman sa ke nou t ap priye pou dam sa nan legliz la. Prayer works. Lapriyè, li travay. Prayer works. Priyè, li travay. And we unite together. Nou ini nou ansanm. Believing God. E pou nou kwè Bondye. In Jesus' name. Nan non Jezi. Thank you, mothers. E m remèsye nou manman yo. Thank you, mothers. M remèsye nou manman yo. You're important in this house. Ou trè enpòtan nan mezon sa. You're important in this house. Ou enpòtan nan mezon sa. We love you. E nou renmen ou. We bless you. Nou beni ou. We honor you. Nou onore ou. In Jesus' name. Nan non Jezi. Amen. Thank you. Ann nou ba aplodisman pou Sentespri a. Amen. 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 Bèl mesaj, hein? E mwen rete kwè ke nan tan k ap vini yo, nou va gon pi bèl fèt pou manman yo. Nou kwè sa. Yes. E malgre pastè, i gen anpil gwo vizyon, se vre. Men nou va priye pou li, paske pafwa, yon jan parese tou. Li slow. E pa parese non, yon jan lan. Fòk w ap pike i tanzantan, epi fò jige i pou l fè yon travay, e malgre vizyon yo la. E nou kontan dèske nou te la nan sèvis sa maten an. Nou di tout manman yo, manman espirityèl, kèlkeswa, nou di bòn fèt a manman yo. E m kwè nan fen mwa nou pral fete fèt pa nou ankò. Ebyen, n ap tèmine e pandan n ap envite Dyak Luckner, se li menm ki va priye epi pwononse la benediksyon pou nou. Mèsi Bondye, mèsi.